Zanmi m, kòman w ye? Ankò yon fwa, se Randevou avèk Patrick ki rantre lakay ou. Randevou avèk Patrick se yon emisyon ki gen de aks entèvansyon, devlopman pèsonèl e sante mantal. M ap envite w pou w kapab abòne ak chanèl sa. Lè w abòne, se ankouraje w ap ankouraje m pou m kapab pouswiv avèk travay sa. Si w apresye l, like li, share li a yon zanmi si w panse sa nesesè. Jodi a, mwen vin pale nou de yon eksperyans mwen viv. Mwen t ap swiv yon videyo kote ke Mike Tyson li te nan konba avèk yon lòt jèn gason. Mike Tyson, kòm nou konnen, ki nan senkantèn prale. Mike Tyson, ke nou rekonèt ke dans le passé, ki se te yon jeni an matyè de bòks, se te yon envensib an matyè de bòks. Men jounen jodi a, nan dènye konba nou sot wè a, malerezman, Mike Tyson, li pèdi l. Men byen antandi, nou konnen ke se yon jèn gason ki gen des erreurs ke li te fè dans le passé, li te ale nan prizon, e ke avèk au poids des ans, li vin afebli. Misye ekonomikman te vin tonbe a zewo. Donk, li panse ke, ebyen, jounen jodi a, bòks se yon meyè opòtinite pou li te kapab refè imaj li. Men gon leson mwen vin envite w a tire nan eksperyans Mike Tyson ki pèdi konba sa, e ceci de manière très triste, lè m ap gade videyo a. Ebyen, mwen vin di w ke, wè nan lavi, fòk ou aprann disipline. E gen anpil moun jounen jodi a ki panse ke lavi ap toujou souri pou yo. E se sa ki fè, lè ke y ap viv, kèlkeswa sa ke yo posede, yo toujou panse a gaspiye l a fè wè. E nan gaspiye fè wè a, yo kapab rive nan yon sitiyasyon kote ke tout sa yo genyen, yo kapab pèdi tout. E se le ka de Mike Tyson. Li pèdi tout lajan l. E koulye a, li panse ke li te kapab repati a zewo. Se vre, li te kòmanse fè de gwo kou. Men il arrive ke enèji ke li te genyen lè li te jèn gason an, li pa la ankò. E piske enèji a pa la ankò, ou vin jwenn ke koulye a, star sa ke lemond t ap admire, retwouve nan yon sitiyasyon l ap periklite tankou yon piramid. Kote ke ti jèn gason ki petèt ta la pou ap admire Mike Tyson kòm idòl, kòm ikon, ebyen jounen jodi a se li ki mete Mike Tyson KO. Donk se pou ede n a konprann nan lavi nou, fòk nou aprann trè disipline e konnen ke lavi, opòtinite yo p ap toujou bò kote nou. Men se sa w genyen, se avèk li ou kapab rive pare kou, e se sa w genyen ki kapab pèmèt ou ale pi lwen. Sa se premyè leson. Dezyèm leson, konnen ke li pa sifi pou w konnen w siksè, men jere siksè a se yon lòt bagay. Jere siksè a vle di fò w gen anpil disiplin pou w konnen ke se pa ou sèl kòm pitit Bondye gen sou tè a. Jounen jodi a, opòtinite sa ke w genyen an, ou dwe aprann jere l pou ke non sèlman ou kapab viv avèk li, men si w gen posiblite ou gen pitit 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 ou, ebyen ou kapab, ann di opòtinite sa, li kapab transmèt de jenerasyon an jenerasyon. Men lè w gaspiye l, lè w koute emosyon, lè w koute twòp plezi, m pa di ke ou pa ka fè tèt ou plezi non, men lè ou koute plezi egzajere, w ap twouve w nan yon sitiyasyon. Tout sa w genyen w ap pèdi yo, e lè w fin pèdi yo, w ap twouve w kòm la risée de tout le monde. An sòt ke, mwen vin envite nou pou n kapab pwize nan eksperyans Mike Tyson kòm yon etwal ke lemond te konnen kòm pi gwo boksè de tous les temps, ki malerezman, akoz de sètèn zerè, li rive plonje. Men jounen jodi a, non sèlman l plonje, men w vin wè ke tit sa ke l te genyen kòm etan star de tous les temps, li riske pèdi l. Paske si a chak match ou pral jwe, w ap pèdi yo, sa k pase? Kounye a, se p ap menm star yo te konnen avan. Kounye a, ann di se tankou tablo a pral efase, yo pral ekri lòt choz sou li. Liv la, paj liv la pral tounen, yo pral ekri lòt bagay pou ou. An sòt ke, toujou bat pou fè efò, pou w kapab toujou kenbe privilèj ke w genyen yo, jere yo, on fason pou ou pa, pou devan pòt pa tounen dèyè kay, jan pwovèb kreyòl la di a, men pou w kapab toujou yon moun ki kapab la e ki kapab sèvi de referans. Pa bliye non, bonè w li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, se responsablite w. A la pwochèn.